Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou nou la avè w e n kontan pou nou pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a se nou pral pale de itilizasyon kapòt. Nou konnen kapòt, tout sa yo fè avè l. Gen anpil moun ki di, a yo jwe boul a kapòt, gen anpil moun ki di, a yo soufle kapòt. Donk jodi a nou pral wè egzakteman kisa yo fè avèk kapòt la. E nou pral pale w tou de ansanm de fason pou w kapab pi byen itilize kapòt. N ap raple w sa ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou l ede w. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou l pale w de tout bagay ki gen rapò avèk sante w e ki la pou l di w egzakteman men sa ou dwe fè. Men konsa tou, n ap raple w si w fèk vin sou chanèl sa, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, nou di w mèsi anpil, mèsi pou tout bagay. Videyo nou gen pou jodi a, li pral vrèman bèl, n ap mande w rale ti chèz ba w, epi ret konekte, nou pral kòmanse. Kapòt, kapòt, kapòt. Èske vrèman gen yon moun ki pa konnen kisa yo fè avèk kapòt? Antouka, m pa kwè bagay sa. Men de tout fason, m ap raple w ke kapòt, li menm li se yon mwayen de planin li ye. Kapòt la, li pa sèlman yon mwayen de planin, men tou, li se yon mwayen ki ede ou pa pran enfeksyon oubyen ou pa pran yon seri de maladi moun ka pran nan fè bagay. Lè m te di planin nan, pou moun ki pa konprann, kapòt la se yon mwayen ki ede ou kontwole pouvwa fè pitit ou, ki ede ou a pa fè yon timoun san ou menm ou poko vle. Men gen anpil moun ki itilize kapòt men ki pa vrèman konnen egzakteman ki pi bon mwayen yo kab itilize kapòt la. Oubyen gen anpil moun tou ki pa konnen egzakteman kòman yo ta dwe konsève kapòt la, kòman yo ta dwe achte yon kapòt, oubyen ki tip de kapòt yo ta dwe achte, tou sa. Donk jodi a nou pral pale de tout bagay sa yo nan videyo sa. Premye bagay nou pral wè ansanm, nou pral wè lè ou achte yon kapòt. Lè ou achte yon kapòt, ou dwe siveye anpil, anpil, anpil. Sitou moun k ap achte kapòt nan lari yo. Paske kapòt la li menm, li pa ta dwe yon kote ki cho, konsa tou li pa ta dwe yon kote ki tèlman frèt. Donk nou gentan imajine, mesye k ap achte kapòt nan lari yo, ki valè mal nou fè tèt nou lè n ap achte yon kapòt nan men yon moun nan lari konsa. Donk moun nan li menm li gen yon bagay sou tèt li, li nan solèy la, epi l ap vann kapòt, ou menm w ap achte kapòt. Se nòmal pou w gen pwoblèm pi devan pou w di kapòt sa l pa bon. Epoutan kapòt la pa gen anyen. Se paske ou achte kapòt la nan yon milye ki pa apwopriye pou kapòt la te konsève. Donk lè konsa, kapòt la li menm l ap pete. E lè l pete a, gen risk pou pran maladi, konsa tou gen risk pou fi a li menm li ansent. Konsa tou mesye k ap mete kapòt nan dèyè pòch yo, mesye fòk nou sispann avèk bagay sa. Fòk nou pa fè bagay sa ditou. Mete kapòt nan bous oubyen mete l nan dèyè pòch, en en en. Sispann avèk bagay sa mesye. Paske sa li menm li pa bon, gen risk pou kapòt la li menm li chire. Donk si l chire, epi ou menm ou pa konnen, w al mete l, boum! Pitit moun yo ansent sou kont ou. Sa w tande a, ou papa. Donk fòk ou jere tèt ou mesye yo. Fòk nou jere tèt nou. Dezyèm bagay m ap ankouraje w, se ke ou dwe toujou verifye dat ekspirasyon kapòt la. M konnen anpil nèg yo neglijan nan sans sa. Depi yo achte yon bagay yo annik just achte l epi yo fini, yo itilize l yo fini. Men dat ekspirasyon ki nenpòt pwodui li ye a, li vrèman enpòtan pou moun ki pwal itilize l la. Donk mezanmi, avan nou itilize yon bagay fòk nou gade dat ekspirasyon bagay la. Se pa sèlman kapòt, men tout sa n ap itilize, nou dwe make sure nou wè dat ekspirasyon an. E nou konnen egzakteman pwodui sa li menm li pa ekspire, donk m kap itilize pwodui sa. Twazyèm bagay nou dwe toujou verifye, nou dwe toujou verifye èske sachè a li menm li pa chire oubyen bwat la li pa chire. M konnen anpil nan mesye yo nou neglijan nan sans sa, nou toujou pa gade èske bwat kapòt la oubyen èske sachè kapòt la li pa chire. Mesye fòk nou sispann ak bagay sa, nou pa dwe neglijan nan nivo sa. Se nou k ap peye l. E sa k fè mesye, silvouplè, an nou itilize bon sans nou pou nou pa fè bagay nou pa t swete. Ok? Toujou verifye èske bwat la oubyen sachè kapòt la li pa chire. Lòt bagay ankò, se nèg k ap itilize dan yo oubyen k ap itilize yon kouto pou yo kapab chire kapòt. Mesye, yo pa fè bagay sa. Bagay chire kapòt avèk dan nou an mesye sispann avèl, yo pa fè bagay sa. Kapòt la li menm li gon ti kote ki griji griji sou po li. Donk nan ti pati sa, ou annik jis pran kapòt la ou dekachte l ladann. Oubyen gen kapòt ki di egzakteman men ki kote pou yo chire l. Mesye fòk nou pa pran kapòt la avèk dan nou pou n ap fè sa. Non, sa pa fè sans. M konnen gen fi ki konn fè l tou. Medam, an nou pa fè bagay sa, pa chire l avèk dan nou. Pran men nou fè li. Se pa sa, nou gen risk pou kapòt la chire. Ok? Fòk nou sispann avèk bagay sa, silvouplè. Senkyèm bagay n ap wè, lè moun nan fin chire kapòt la, li gen tandans boure men n anndan bwat kapòt la pou l kapab retire kapòt la. Mesye, yo pa fè bagay sa pi rèd. Se pou nou annik pouse kapòt la anba pou l rive jiskanlè. Se lè sa a n ap ka pran li avèk yon ti dwèt ankò. Epi nou mete kapòt la. Men, pa janm boure dwèt ou anndan sachè a pou w retire kapòt la. Pa janm fè sa. Lòt bagay ankò se ijyèn nan moman n ap mete kapòt la. Ni mesye yo, ni medam yo, m ap ankouraje nou, toujou asire nou ke men moun k ap mete kapòt la, li pwòp. Paske ijyèn nan li menm, li konte anpil nan sèks la. Donk si men w sal epi w mete kapòt la, gen risk pou moun nan pran enfeksyon. Donk ou kap konprann ke valè mal ou pral fè moun nan. Donk mesye yo, an nou fè si ke men nou pwòp lè nap mete yon prezèvatif oubyen kapòt. Kounye a m pral pale de moman sèks la. Nan moman sèks la, fòk gason an li menm li byen bande pou l kapab mete kapòt la. Si nèg la pa byen bande, kapòt la pap byen antre. Kounye a se kòman yo mete kapòt la. Kounye a pou mete kapòt la, w ap depoze kapòt la sou tèt peni an. Epi w ap woule l nan sans ou wè ki kapab woule pou soti anlè pou desann anba. Epi, w ap kite yon ti pwent nan anlè kapòt la pou spèm nan li menm li kapab rete. Pa boure tout nèt, men w ap kite yon ti pwent anlè pou spèm nan li menm li kapab chita ladan l. Uityèm bagay n ap wè, sèke n ap ankouraje w pwofite de moman sa. Pandan n ap ankouraje w fè tout atansyon pou kapòt sa li menm li pa chire, pou ka evite yon gwosès ke ou menm ou pa t dezire, oubyen pou evite w pran maladi seksyèlman transmisib yo. Nevyèm bagay, aprè ke ou fin ejakile, m ap ankouraje w pa fè mouvman ale desann pou evite ke spèm ki nan kapòt la pou l pa desann vin tonbe nan vajen fi a. Donk evite mouvman sa a silvouplè. E dizyèm bagay n ap ankouraje w pou n ka fini, n ap di w toujou verifye kapòt la. E retire kapòt la, mare tèt la, mete l nan menm sachè l te ye a, epi depoze l nan poubèl la. Sa yo se pi bon mwayen ou kap itilize yon kapòt, e trè byento n ap fè yon videyo pou nou moutre w egzakteman kòman ou kapab mete kapòt la menm, menm si se pa avèk yon peni, men n ap moutre w egzakteman kòman ou kapab pi byen mete kapòt la. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. Wè valè bagay ou gentan aprann? Ala w pa t konn kòman yo met kapòt. Se sa k fè n ap ankouraje w, tanpri, pataje videyo sa avèk kèk zanmi w pou yo menm tou yo ka aprann de sa w sot aprann nan. Men n ap mande w si w fèk vin chanèl sa e w poko abòne avèk nou, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan kòmantè a e n ap reponn yo tout. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi anpil. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.